zòn nan lontan. Sa vle di, m pa jwenn yon moun mesye. Oh, genlè tout ansyen moun yo, genlè tout fin mouri. M pa konprann anyen menm non mesye. Bon kay la, jan m ap gade a la. M pa kwè m rekonèt moun sa yo. Pase lè m sot, lè m kite isit, la pa t gen kay. Kiyès ki te ret la? Ah, bon m mache, petèt m a jwenn yon moun pou m mande enfòmasyon pase m pa kwè m gen moun nan bouk la la. Pase lè m sot la, mesye, la gwo raje ki te la. Konn al plede touye toutrèl, tann pèlen la. Kounye a gade gwosè gwo kay ki gen la. Gen l ap fè manje tou wi. Alaïka! Pitit mwen, gade sa m gen m pa ka ba l manje. Tèlman malfèktè nan bouk yo mechan. M fè tout kalite komès pou m bay pitit mwen an manje. Men yo detwi l, yo rive fè m pa ka jwenn anyen pou m bay timoun nan manje. Se lavi. Manman, kot papa m? Depi m leve m pa janm wè yon moun ki di papa m non. Malfèktè yo wi pitit ki detwi papa w, ki fè jodi a n ap soufri konsa, ki fè w wè menm yon pen m pa ka ba ou. Malgre m fè tout kalite djòb, m vann tout kalite komès pou m ka ba w manje, malfèktè yo pa vle, malfèktè nan bouk yo pa vle m pwogrese, ki fè w ap soufri konsa wi pitit mwen an. Manman, sa k malfèktè? Malfèktè pitit mwen se moun k ap touye moun, ki pa vle moun pwogrese, ki pa vle moun fè anyen. Se sa k fè w wè n ap soufri konsa. Se yo menm wi, lè m fè komès, yo rale lajan nan men m, yo ban m lajan moute. Ki fè w wè n ap soufri konsa wi pitit mwen. Mwen se moun k ap ede moun, k ap ba moun manje. Oh pitit mwen retire bagay sa nan bouch ou. Malfèktè la la pou detwi moun wi pou l fè w pa pwogrese, pou l fè w pa anyen. E sa k fè w wè m tou piga w mache, pa manje nan men moun, pa pran anyen nan men moun. Pase e malfèktè nan bouk sa yo pitit mwen, yo pa vle wè moun yo, yo menm wi k pou touye papa w pou pwòp enterè papa w yo touye l wi, pou pwòp vye tè w wè papa w gen atè a la wi yo touye l. E sa k fè wè m di w lè w wè m di w chita yon kote, chita pa pou mennen nan bouk la tande pitit mwen, pase malfèktè sa yo twò frajil nan bouk sa. Ey ey ey, sa w ap gade nan la de konsa menn? An bon e. Bèt ap pèdi la menn, kabrit ap pèdi la wi baz. Non monchè men nou pa kab gade menn oh. Men, la kote w sòti a gen wout? M wè valiz nan men w gèlè vòlò ye menn. Non tande, sa vle di se Pòtoprens m sòti, kounye a m ap retounen lakay mwen. Pase Pòtoprens lan pa bon menm. Ou pa mande m koze frè m, Pòtoprens lan se pa kote moun ka viv. Sa vle di m deside pou m kite Pòtoprens pou m retounen lakay mwen. Pase yo di w pa bliye kote w sòti, depi w wè w al yon lòt kote, ou wè w pa ka fè pwogrè, retounen lakay ou, m panse lè sa ou kapab jwenn yon ale mye menn. Se sa k fè m retounen la menn. Monchè m pa konnen menn kòman w kapab ede m. Pase lè m te sot isit, m te la epi yon raje m te la, m pa kwè w te ko fèt. Bon m pa konn laj ou men m pa kwè w te ko fèt pase lè m sot la sa e kochon k te konn mare la. Sa vle di tout la yo pa t ko gen kay. Ou konprann? Sa vle di lè m vin la m wè la gen kay. Tout anba la m wè yo bati menm yon seri de kote mwen menm menm bliye m bliye kot premye kay papa m nan te fèt. Ou konprann? M pa konnen si w kapab ede m. Anben baz, bò isi a la menn, se vòlè t gen la baz. Sa? Ki bagay sa? Ou konn sa k ap fèt la? Mwen menm kon son fè pou moun gen dwa fè ti pale, ti bay, ti tenten kont mwen. Mwen menm wi, m gen dwa wè tout sa k ap fèt wi. Gade yon tenten mesye. Ah, gade, yo pa konnen. Ou tande sa m di w? Ann ale pitit mwen. Ou tande sa m di w? Ann ale. M pral gade sa m jwenn pou m ba ou. Paske la menn, ou manke mouri la wi baz. Paske ou manke mouri la menn. Oh menn, w ap mache konsa menn, w ap gade menn, oh pa fè sa. Se yon bon tan m genyen depi m kite bouk la. Sa vle di m vle retounen nan bouk la pou m kapab vin fè jaden, fè yon seri de bagay. Paske m Pòtoprens, m pa wè anyen m ap regle. Kòmsi m retounen lakay mwen. Men, m pa kwè ke m pa pami vòlè yo. Dayè menm lè w tande Pòtoprens gen bandi k ap sove yo ale nan vil pwovens, men m pa youn ladan yo. Paske w ap gade, w ap wè teni mwen, m pa sanble yon moun kòmsi ki nenpòt wè ki menn. Kòm menn, m poko ka kwè si m ap byen bon paske menn, m gen gran papa m la menn. M ap poze w yon kesyon, ou pa tande pale de Flobè, kòmsi misye se youn nan nèg ki te gen plis tè la, misye se yon grandon li ye. M pa rekonèt misye. Grann Lucie, ou pa tande pale de moun sa yo? M pa tande pale de moun sa yo menm. Ou pa tande pale de se dènye tou. Sa vle di se yon nèg kòmsi ki te gen anpil bèt k ap bay moun bèt, ou konprann, gade men ou pa t konn moun sa yo. Ah, m konn misye. Ah wi, wi. Sa misye ye pou ou menm? Monchè, misye se te, m kwè l te parenn mwen. M pa fin raple m byen, m pa fin raple m byen. Wi, kòmsi misye te, m sonje misye te parenn mwen, men m pa fin kwè li te gentan batize m. Li se tonton, wi parenn mwen, parenn mwen. Ou pa reponn kesyon sa menn, a monchè menn. Oh, w ap pale menn pou konsa menn, a monchè menn. Li te parenn mwen. Kounye a m vin, ou konnen m vin al Pòtoprens. M vin pa tande pale de misye. Ah menn, ah monchè menn. Papa m la menn, papa m la menn. M ap pale avè l mwen, si m a bon menn. Ou konnen menn, gen papa m la menn. Ok, ebyen, si w ap pran m, kòmsi, monchè, m kòm, m vin bò isit la, m konnen depi lontan, zòn bouk la, se malfektè k fè bouk la. Anpil wi baz. Konsa mwen menm m vin bò isit lan, m pa vini. Bon, kwè moun yo konn di se nan dlo m vini, m pa vin sal dlo. Sa vle di, m kontan monchè, w ap pran m lakay ou a. Men, ak yon kondisyon, moun lakay ou pa malfektè. Ah, moun lakay mwen pa malfektè monchè. Men ou menm tou ou pa malfektè. Oh, pa fè sa monchè. Paske m pa vle papa pou m kite Pòtoprens, pou bandi k ap touye moun, k ap vin bay, kounye a pou m vin nan pwovens lan la, pou se dyab m vin bay manje m non papa. Non, pa gen sa, pa gen sa. Paske mwen menm, m p ap ka, m p ap ka nan bagay sa. Men, non sèlman baz, byen jere lakay la. Byen jere l baz. Kòman ou di byen jere lakay la? Oh, paske tout sa papa m bezwen pou jere l pou li, wa jere l. Mezanmi. Makomè oh, gade yon pwoblèm. Papa mezanmi, apa m pa janm wè w. Sa k ap pase konsa menm? Konpè, w ap pale pou kò w, konpè. Enben, se pa pale pou kò. Se sa k ap pase nan bouk la mwen menm m pa ka konprann. Mwen menm, mwen menm konsa w fè wi, pou m ap vini la, y ap fè ti malfektè, ti bagay la. Makomè kòman w ye? Sa k ap deboule, sa k ap pase menm? E pa mwen konpè m, ou konnen konpè m, bagay yo pa bon pou mwen, mizè nan kò, ou konnen m pèdi malere a frè m. M konn kiyès ki manje l wi. M konnen, men mwen menm mwen konnen, mwen menm, mwen menm, mwen menm, m mande Bondye, mwen menm mwen manje tout sa m posede. M ap touye moun nan tou. M ap touye l. M ap touye l, m ap touye l. Bon, kite m ale, kite m ale, m pa vle yo wè w ap pale avè m la, pou yo pa ka fè mwen, pou yo fè pou yo konnen moun mwen ye, kite m ale. Men frenk! Se bon, ok makomè, n ap wè. Ok konpè, n ale n a wè tande. Ok kòmè. Kòmsi pou m kite Pòtoprens pou m vin fè tchoul isit la? Oh, sa misye di la menm? Ou bon yo jwenn ou. Kòman yo jwenn mwen? M te pèdi, yo te jete m, m te pèdi. Anben, pa pèdi ou pèdi la? M pa pèdi papa, m vin m retounen lakay mwen. Depi m retounen lakay ou. Anben ale non, anben ale. Anben lakay mwen. Ou sot andeyò men ou pale tankou moun andeyò. Non papa, non papa. Anben ale non. M sot andeyò. Ou pa plis. Nan men devan non, m ap swiv ou. Ou vre men moun nan sot andeyò m ap pran l men epi l ap fè tout. Andeyò m soti. E ou k nèg andeyò, e Pòtoprens m di w m soti. Gad misye frekan. Anben tann mwen non papa. Ou sanble malfektè vre baz. Ann ale men. Ou sanble malfektè vre. Oh, ou menm misye ap mache tankou moun andeyò men. Menm mache tankou moun andeyò. Ann ale mwen. Konpòte w men, konpò. Nèg ap mache tankou moun andeyò men. Mache men, men nan vil ou ye la. Gade devinite makomè. Hey! M anvi wè papa m, men malerezman manman m di konsa malfektè nan bouk yo touye papa m. Humm ala bagay lè timoun ap viv san papa. Laïka? Laïka? Kot pitit sa fè la? Kot tifi a fè la? Kote tifi sa fè la? Bon e kwè m di ti pitit sa piga l mache mezanmi. Ti pitit sa e nan zen l bezwen mete m nan bouk la. Kon kote malfèktè yo chita la ap fè ravaj nan bouk la pou ti pitit la ap mache. Kote l fè la? E pa l pa la? Mezanmi ti pitit la ou m pale ti pitit la li pa janm tande non sa m di l. Li pa janm tande non. Sa fè m di w, lè w wè m di w chita yon kote, chita, pa pou mennen nan bouk la tande pitit mwen, pase malfèktè sa yo twò fajil nan bouk sa. Ou tande sa m di w? Woy, pa mwen manman m te di m piga m pati non. Yow, mwen menm, m ap mande menn, kòman yon jèn ka fè menn pou l prepare avni l nan kanton an la? Ah, pafwa m konn ap poze tèt mwen kesyon sa tou wi men. Kou menn lè kòmsi m ap reflechi a jan tout moun ap pale a jan menm kòmsi ou wè Pòtoprens ye a menm, pou w vin la nan bren an, pou w ap swiv kisa t genyen, pa gen anyen. Tè yo pa kiltive jan yo te konn kiltive lontan. Vye kabrit la ou ta achte la, bon gade dat m achte sa. Vye bèt la ou ta chanje la, bagay sa ou prèske pa ka jwenn yo achte. Mwen menm poko wè pa ki prevyen de ki mannigans on jèn ka prepare avni l nan bouk lan non. Prepare avni on jèn nan bouk la la Patizan. Se veye kote paran met papye tè, vann li achte on moto oubyen al lage kò Pòtoprens wi. Monchè, al lage kò, al lage kò Pòtoprens. Èske se pa peye w peye tikè si sid ou? Tout lide m di m menn, se kòmsi e pa kanton an ki pwoblèm nan an swa. Se peyi a menn ki pa bay anyen a jèn yo menn. Sa w di la menn yon bèl bagay wi. Fòk tout moun ta ap reflechi jan w ap reflechi a kolonn. Monchè. Ya bon. Se sèl ou k ap reflechi konsa, li p ap parèt vrèman vre. A semèn gade. Bon mwen menm ki te Pòtoprens. M vin la paske jan bagay yo ye a la menm. Lè m ap pran brimad Matisan. M fè 3 mwa nan sant lan. Lè m sot nan sant lan menn, y ap mete moun deyò bagay yo pran w pou vòlè. Kèt! On vye enèji k ap degaje nan zòn nan. Shit man! On vye sant! Ah! Sa k ap fèt la? Ki sa k gen nan bouk? Sa k gen nan bouk sa la? M pa ka konprann sa k gen nan bouk sa. Vye enèji, vye sant nan nen w. Kote? M retounen nan peyi m konnen la m te ye. Pou etid mwen m t al anba, m retounen la. Kote rete menm? Ke m te rete. Si w t al Omega l te ka pi bon pou w petèt ou te ka vin manje chak jou wi menn. Men nan pozisyon m nan w pa t ye. Nou tou ap ranse w menm. Pa ranse non. Pou Omega yo bay moun manje. M pa konnen. Toujou ap ranse. Nan pozisyon m nan w pa t ye wi. Pou w ap gade menn kòman w ap strese chak jou wi. W ap dòmi nan lapli. Atò w ap di m Pòtoprens pa t fè pou w. Gad jan ou vin la. M pa janm wè w sal. M toujou fre. Gade m la nan bouk la la. Goumen m ap goumen pou m wè si m ka pwòp. Anben pwoblèm nan sa w ap goumen pou w wè si w ka pwòp men w pa goumen vre. Ou panse w goumen. Mwen fè efò a men. Atò e zam pou m te rale pou m te wè n ap goumen. Sa e rad m te konn pran mal nan kou yo wi men. M ap drive la kounye a nan espas la. Èske m ka ret lèd? Si m pa ret la m ap drive menm rad avè n. N ap janm di e Pòtoprens m sòti? Nou p ap pale m mal? Sa sa gade m baz. Antouka men, pa gen avni pou jèn yo la nan espas sa. W ap gade yon pil malfektè, y ap goumen sa k ka manje plis pitit moun. Sa w ap di konsa la tande? Fè m pa ka mache la gran midi. Fè ou pa ka fè kòmsi w pa wè malfektè. Viv menm jan avè m. E 20 tan m pral gen nan bouk lan la wi, menm ou bon m kite l wa ale ou tounen. 20 tan m pral gen nan bouk lan la wi. E pa wè m pa wè malfektè. Ou janm tande m pale de malfektè? Ou pa ka reziyen w fè menm jan avè m? Èske w ap viv, baz? M konnen m p ap viv. Ebyen reziyen w menm jan avè m kolonn. Ou pa konn sa k lavi menm? Non. M pa konn lavi. Koute m lavi. Antouka frè m, m ap kontinye egzèse metye m. Ni mèt se nan kanton an m ap egzèse metye m la. M pral egzèse metye m, m pa ka kouri, m ap kouri pou Pòtoprens, m vin fonde vi m isi an. Menm ke m pa wè anyen, m pa pral nan bagay ki pa sa, m pa pral nan apiye m a malfektè. M pa pral nan al pran papye vye tè a granmoun nan gen lè m foul deyò ladan l. Kote l pral, kote l pral rete? Kote mwen menm m pral rete? Monchè, retire ide sa nan tèt ou tande frè m. Pa gen pwoblèm non frero. Mwen menm kite w mwen. Pa gen pwoblèm. Jete pye m menm, m a gad si m ka rantre lakay la m poze. Degaje w non frè m. Mesye oo, ti jèn bray la pran moun pou makak wi. Pran moun pou kaka wi. La m gen 20 tan nan yon bouk, m wè afè moun pa okipe afè moun. E kòmsi ryen n'était pou mwen. Moun al sot kote sòti poutèt yo wè l sot Pòtoprens lan. Li pa konn si malfektè ka al travèse Pòtoprens. Si l fè yon bagay nan bouk la, la pa pral manje l Pòtoprens. Al lakay mwen tande. Ha! M fout wè w! M fout wè w! M fout wè w pou w tounen! M fout wè w pou w tounen! M fout wè w! Ou frekan wi nan bouk la. Oh! Sa, gade misye mande m dyèl! Ou frekan anpil. Gade misye mande m dyèl! Ou wè moun ap fè yon bagay. Gade misye, moun ap mache, manje moun nan bouk la, e tiye moun, e travay sa w fè nan bouk la. Ou menm ou frekan anpil.